Bonswa, bonswa. Nou an dirèk depi Ostrali. Alò, lè nou soti, nou soti pou plezi tou, men nou soti pou fòmasyon. E gen de bagay m ap aprann, mwen panse li trè bon pou tout moun konnen l. Mwen gen avèk mwen la yon gwo gwo tonton mesye. Li ka pa dakò m di l gwo gwo tonton mesye a, men se yon gwo gwo tonton mesye li ye. Epi li vin mennen konvèsasyon an nan pawòl etid avèk mwen. Etid ke moun kapab fè an Ostrali. Alò, ou ka pa konn sa pou ki an Ayiti. Etazini pa pi bèl ke Ostrali. E Etazini pa pi akeyan e gen plis prensip ke Ostrali. Mwen di, Reveran, se ou menm ki pou bay moun yo eksplikasyon sa. M pa tèlman fò lekòl, m ap gentan retni tout bagay sa yo yon sèl jou. Vin jwenn ou avèk mwen. M ta swete se ou ki bay esplikasyon sa yo. Mwen gen avèk mwen la Reveran Steve. Alò l p ap pale an kalite de prèt, men se prèt li ye, men l p ap pale an kalite de prèt. L ap pale tou senpleman an kalite de yon moun ki etidye isi a, ki evolye isi a, olye de etidye, ki evolye isi a, e ki ap nan predikasyon isi a, donk ki aprann peyi a, ki konn peyi a, pa pase non, de trè trè lwen pase. Reveran, nou kontan akeyi w nan Fernando Live e se ou menm sèlman ki pral pale, pa mwen k ap pale ankò. Kisa yon jèn etidyan ayisyen ka espere oubyen yon jèn ayisyen ka espere si l ta bezwen vini ann Ostrali? Pou yon jèn kapab etidye nan kèlkeswa peyi a, premye bagay ke l dwe konnen se ki mwayen ke l gen. Youn nan mwayen, ou dwe konnen ki mwayen ke w gen. Mwayen an gen dwa, mwen gen dwa di li plis sou mwayen ekonomik, sa vle di konsa, ki kantite kòb ke w gen. Lè w konn ki kantite kòb ou gen, kounye a ou pral chache ki peyi ki kapab ede w jwenn opòtinite pou w ka vin etidye ou fè etid nan domèn ou ta renmen yo. Ostrali, li pèmèt anpil nan jèn antre pou yo etidye angle, pou yo fè yon eksperyans nan lang, m kapab di nan lang angle a. Konsa, e si se yon Ayisyen ke li ye, m pa di pòt la fèmen pou li, men li trè difisil. Poukisa ke l difisil? Paske lekòl yo eseye divize an plizyè nivo. Sa vle di gen nivo 1, gen nivo 2, gen nivo 3, gen nivo 4. Nivo 1 yo, se lekòl ki, m kapab di ki chè anpil yo. Sa vle di jèn nan, li ta dwe gen anpil mwayen pou li kapab antre nan lekòl sa yo. Men pwoblèm ki gen nan lekòl sa, si yon Ayisyen ki soti ann Ayiti, ki pale franse, sa vle di konsa ki pa gen lang sa a, pwoblèm ke l genyen, Ayiti fè pati peyi ki nan nivo 4 yo. Sa vle di peyi ki gen risk. Ostrali panse si yon jèn Ayisyen ap vini pou l etidye, l ap gen plis lide rete ke retounen lè l fin etidye angle a. Sa vle di konsa, pòt sa a li fèmen. Men yon lòt jèn Ayisyen k ap viv nan lòt peyi, sa vle di konsa ki ta gen yon papye yon lòt peyi, li gen posibilite pou l ta vin nan peyi sa pou l vin etidye angle. Men angle a, viza sa se yon viza yo bay li, jèn nan ap gentan fè tout aplikasyon sa yo depi nan anbasad, epi se yon viza ki fasil a jwenn, men fòk ou gen kòb. Sa sèlman, si w gen kòb pou fè etid la, l ap trè fasil ou antre nan peyi sa. Lè w di kòb, konbyen kòb sa ka koute konsa? Sa vle di, si n ap pale de ostralyen, dola ostralyen, sa vle di gen lekòl ou dwe peye premye trimès la, ki kapab, ann mete la a 1000 dola ameriken. Ok? M ta di w pou 3 mwa. Men ou dwe moutre yo ou gen sou kanè bank ou pli ke, ann mete l a 10 000 dola ameriken. Epi ou dwe gitan peye sa nou rele asirans. E pa yon asirans. Asirans sante oubyen asirans medikal? Li fè tou lè de. Non, li pati sa. Se yon asirans nou kapab di sante, men gen relasyon tou avèk lekòl la. Ok? So, lè ke ou peye sa yo, kounye a, yo gitan wè, gen yon ti mwayen. Ou kapab vrèman, si w di w ap vini pou etidye pou 1 an, fòk ou pwouve sou kanè, sou, m kapab di w sou kanè bank ou, ou gen kòb sa pou ki reponn ou pou 1 an oubyen pou 2 zan ke w ap etidye an. Men gen anpil peyi ki gen chans yo, yo louvri pòt pou yo. M ka di pou moun k ap viv, moun ki sòti Kolonbi, yo louvri pòt pou yo anpil, paske lè ou fin etidye anglè apre 6 mwa, 1 an, yo retounen lakay yo. Menm si pafwa gen anpil ki kriye paske gen opòtinite nan peyi a, gen mwayen nan peyi a pou yo ta rete, men Ostrali pa pèmèt yon jèn ki vini pou etid epi pou chanje estati w avèk yon lòt. Pou, pa egzanp, si ke m antre nan peyi a, m vin etidye, m jwenn yon, pa egzanp, m jwenn yon Ostralyen oubyen m jwenn yon Ostralyèn, mwen marye avè l. Men migrasyon, premye bagay l ap di, l ap di, si nou marye vre, poukisa Ostralyen sa pa al viv nan peyi l? Lakay ou. Oh, sa vle di l ap mete w deyò avèk Ostralyen an? L ap mete w deyò avèk Ostralyen an pou fè yon ti tan avè l. Ok? Kounye a li vin si ke, ah, moun sa yo, yo marye, bagay sa yo, ok, vrèman misye te rive. Misye dwe kòmanse fè pwosesis la nan peyi moun etranje a. E lè sa kounye a l kapab antre avèk moun nan. Men gen plizyè tip de viza. Men viza ayisyen yo plis ap chache, e lè yo rive yon kote, yo marye avèk moun nan, ou wè sa m di w la? Wi, wi, yo ka rete. Yo ka rete. Tankou jan yo fè l Etazini an. Etazini. Men nan peyi sa, non. Ou marye avèk moun nan. Pa egzanp, ou se Ayisyen, ou yon Ayisyèn, ou marye avèk yon Ostralyen. Premye bagay imigrasyon ap di w, oke, ou marye, oke, nou konnen sa. Kounye a, al lakay ou, al lakay ou. Retounen lakay, al fè pwosesis la lakay ou. Ou ri koze a, wi, men bagay la fè blag vre, ou pa ka voye m lakay mwen, mezanmi, men se yon blag li ye. Non, non, de tout fason, ou marye. Ou marye, ou ka al lakay ou vre, si w marye. E estati ou pral chanje. Si estati ou pral chanje, ou dwe retounen lakay ou pou estati a chanje. Men se nan sans sa a. Men yon sèl bagay ke m te di Fernando, m p ap pale de politik, men mwen menm m ka di w antanke pè ke m ye, sa ke tris la, se lè ke m ap gade ki valè opòtinite ki gen nan yon peyi, jèn yo gen mwayen pou yo etidye isi a, men yo pa etidye. Epi nou menm nou gen yon bann jèn bò lakay nou ki pa gen posibilite sa pou yo etidye. Yo pa gen mwayen pou yo etidye, pa gen plas nan inivèsite leta a. Yeah.